Ou wè l vini ak drapo l nan kou l, drapo peyi li. Donk. Ya, gon pakèt moun ki pretann, e pou sa misye te reprezante pou peyi a, èske yo ka wè kò misye ankò Ayiti, èske gon fineray ki ka fèt petèt an Ayiti pou pèp misye, pou fanatik misye, pou moun ki te renmen l? Kisa w ka di de sa? Mwen konprann sa, men Ti Lyonel ka reponn kesyon sa. Ti Lyon, ok. Ti Lyon, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. E ya, gon pakèt moun ki, ou wè sa k fèt sou entènèt la deja, ou wè sa misye te reprezante, gon pakèt moun k ap atann yo ap wè Mika oubyen y ap wè kò Mika ankò an Ayiti. Men, daprè enfòmasyon sou entènèt la, nou p ap wè l ankò. E kisa w ka di? Enfòmasyon yo di ke pou Ayiti, n ap fè nou konnen. So, n ap fè nou konnen byento, men Mika ap tounen nan peyi l. Mika ap tounen nan peyi l. Bay Ayiti lanmou. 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 Pi gwo bagay ki genyen se bay. Renmen frè nou. Renmen frè nou ak sè nou. Renmen ak sè nou. Distribye lanmou, l ap tounen vin jwenn nou sou mil fòm. E n ap sezi de lè jan vin ap chanje e chanje fason de panse. N pa rayi moun. Pa.